E mwen p ap fè jan de blag sa yo ankò paske sa te kreye anpil pwoblèm antre Blan avèk fiyanse li Odeline. Ap di Blan. E te youn nan parenn yo ki fè sa tou. Hein? Wi. E te youn nan parenn yo ki fè sa tou. Ki moun? M di yo te youn nan parenn yo ki fè sa tou. Wi, non, non. Si wi, se parenn li. E dezyèm parenn. But misye pa pwoteje w. Ou konprann? Li pa pwoteje w paske si l te pwoteje w, li pa t ap mete l nan TikTok. Ke m pral eksplike sa k te pase a. Cyril li menm, pandan Blan ap manyen Fabienne, nou sonje Fabienne ki te nan fèt madan Cyril, wè, elle est très gentille, li apresye Blan, li renmen Blan, tou natirèl, ok, ebyen genlè Fabienne te ale nan èpòt la tou li menm pou l t al lakay li. Epi Blan genlè t ap ba l ti akolad, Blan t ap avanse, Blan genlè men Blan ta vle touche, ta vle pase bò tete l. But se pa sa Blan ta pral fè. Kounye a Cyril li menm k ap filme, Cyril di Blan. Li voye l ale. Vwala. Cyril di, a Blan, atansyon, m ap di Odeline sa, m ap di Odeline sa, epi Cyril li menm, l ap filme.